Hola, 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 oh, hola, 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 oh, hola, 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 hola. Byenvini nan Nasyon Kaj. Welcome to Kaj Nation. Bonjou, bonswa tout le monde. Sa pral depan de a ki lè ke w ap gade videyo sa. Se zanmi pa w Angelo jodi a la ki tounen nan kay la avèk yon nouvo videyo. Avan menm mwen kòmanse, m ap salye tout fanatik mwen yo, Nasyon Kaj. Kòman nou ye, kòman aktivite nou te ye, kòman tout bagay te ye, kòman wikenn nou te ye. M espere ke tout bagay te trè byen pase gras a Dye. Jodi a la, m pral ba nou 12 rezon ki fè moun ki misterye plis atraktif. Avan menm mwen kòmanse, m ap di ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande pou abòne avèk chanèl la. E pa bliye bay videyo a yon like, e pa bliye kite kòmantè w apre lè w fin gade videyo a. Ok. M pral ba ou 12 rezon ki fè moun ki misterye plis atraktif. Pou moun ki pa konnen sa ki misterye, misterye se yon moun ki difisil a konprann, yon moun ki difisil a eksplike, yon moun ki kòmsi ki evoke yon prezans de yon fòs kache. Ya. Nou pral kòmanse avèk premyè rezon. Premyè rezon an se jan de moun sa yo, y ap viv nan pwòp mond yo. Se kòmsi moun sa yo, lòt moun yo ap viv nan yon mond, yo menm y ap viv nan yon mond kòmsi ki pou kont yo. Sa vle di nan pwòp mond pa yo. Ki kòmsi ki pa bezwen konnen sa k ap pase deyò. Sa vle di sa k ap pase deyò, yo pa mele de sa. Sa vle di se kòmsi se tèt pa yo, se mond y ap viv ladan an, yo konnen, yo pa konnen, yo pa bezwen konnen sa k ap pase deyò. Sa se premyè rezon. Dezyèm rezon an, jan de moun sa yo, yo pa kè de sa moun ap fè e de sa moun ap di. Sa vle di sa moun ap fè, sa moun ap di, yo pa kè de sa. Sa pa ebranle yo. Sa moun pral di de yo, sa moun ap di de yo, pa rive sou yo. Sa vle di pa fè yo toumante, pa fè kòmsi pa afekte yo. Sa vle di se konsa jan de moun sa yo ye, paske gen bagay ou p ap konprann lakay yo. Sa vle di moun sa yo, yo gen yon, sa vle di yo careless, yo pa moun ki pral kè de sa moun ap di. Ya, n ap pati pou twazyèm rezon. Twazyèm rezon an, jan de moun sa yo, yo toujou kalm, yo toujou poze, yo pa nan afè moun. Se sa k fè n ap pran egzanp kòmsi ki klè. Nou pa wè gen pafwa kòmsi, gen de moun kòmsi lè w rive nan yon klas, ou pa konn wè gen kòmsi gen moun ou rankontre ansanm avè l, moun sa li nan nenpòt enstitisyon, nan nenpòt kote, al lekòl, legliz, w ap wè gen de jan de moun, yo toujou renmen rete pou kont yo. Ou toujou wè moun sa pou kont li, ou toujou wè moun sa p ap pale a moun, ou toujou wè moun sa nan yon kwen, pa janm pale, bagay sa yo gen pafwa moun sa, gen de moun ki konn toujou di, ay, entèl sanble yon zonbi, entèl sanble yon moun ki mongòl, entèl toujou pou kont li, entèl pa janm pale, entèl pa janm bagay. Non. Tankou gen, jan de moun sa yo, se konsa yo ye, se konsa yo santi byen, yo santi yo byen. Ou p ap ka konprann yo, paske se bagay ki kòmsi, jan de moun sa yo, yo toujou kalm, yo toujou poze. Se konsa jan de moun sa yo ye. Ya. N ap pati pou katriyèm rezon. Katriyèm rezon, jan de moun sa yo, yo pa fache fasil. Sa vle di, gen de moun ou konn wè ou te mèt fè l, ou te mèt fè moun sa sa w vle. Li pa janm reyaji, li pa janm fè anyen, li toujou poze, anpi tou repons l ap ba yon moun, se repons, yo toujou di, entèl kòman w ye konsa? Entèl sanble yon mongòl, entèl pa janm pale, entèl toujou ap bagay, e tout sa yo fè entèl, entèl pa janm fache, entèl pa janm, non. Moun sa yo se konsa yo ye. Se de nati, se konsa moun sa yo ye. Yo konn ki enèji ki anndan yo. Epi tou, jan de moun sa yo, yo pa konplekse, jan de moun sa yo, yo vrèman rilaks, yo vrèman bagay, e pa moun ki konplekse yo ye. Ya, n ap pati pou katriyèm rezon. Katriyèm rezon, non, n ap pati pou senkyèm rezon, sorry, pou senkyèm rezon. Jan de moun sa yo, yo trè karismatik. Pou moun ki pa konnen sa karismatik sinifi, karismatik kòmsi se yon moun ki posede yon karism, sa vle di yon otorite, yon asandan natirèl. Èske nou konprann? Ki kòmsi ki pwovoke yon pòt dadezyon lakay yon lòt moun. Sa vle di se sa ki karismatik. E jan de moun sa yo tou, yo kalm, e yo pa fè anyen espesifik kòmsi pou yo enpresyone moun. Gen de moun ki konn ap fè de seri de bagay, se pou yo enpresyone moun. Tankou gon moun la ka mete yon rad, a, m pral mete yon rad la, m pral fè entèl wè. Non, jan de moun sa yo, si yo fè yon bagay, yo fè l paske yo te vle fè l, yo te anvi fè l. A vle di se konsa jan de moun sa yo ye. N ap pati pou sizyèm rezon. Sizyèm rezon, si w panse w bo, kòmsi w sosyal, ou panse kòmsi moun sa yo pral enterese nan ou menm, moun sa yo pa enterese. Yo p ap enterese nan ou menm. Jan de moun sa yo, yo enterese avèk moun ki nan menm liy ansanm avè yo. A vle di moun ki nan menm mond misterye ansanm avè yo a. A vle di se sa yo pa ka konprann nan. Sa chak fwa yo wè l, yo toujou di waw, li parèt enkwayab devan yo a, se li menm. A vle di yo, moun ki parèt kòmsi mistè devan, kòmsi zye moun sa yo, se jan de moun sa yo, moun sa yo renmen. A vle di, si w panse w bo, ou sosyal, ou panse moun sa yo pral enterese nan ou menm, non. Ya, n ap pati pou setyèm rezon. Setyèm rezon, jan de moun sa yo, ide yo avèk opinyon yo pa òdinè. A vle di, ide yo pa diferan, ide yo pa espesyal nan nenpòt fason an. A vle di se konsa jan de moun sa yo ye. N ap pati pou uityèm rezon. Uityèm rezon, jan de moun sa yo, yo bati yon relasyon ki etwat. W ap wè jan de moun sa yo, yo pa gen anpil zanmi. A vle di, ti grenn zanmi osinon de grenn zanmi yo genyen an, se yo fonde yo kòmsi yon relasyon etwat ansanm avèk moun sa yo. Paske si w pa nan liy yo, si w pa nan mond pa yo a, e yo pa moun kòmsi ki gen de moun kòmsi ki konn gen anpil zanmi, bagay sa yo, jan de moun sa yo pa gen anpil zanmi, se konsa yo ye. A vle di, bon, lè yo poukont yo menm, yo santi yo pi byen toujou nan po yo. Ya, n ap pati pou nevyèm rezon. Nevyèm rezon, jan de moun sa yo, yo pa, yo fasil kòmsi konprann reyaksyon moun. Ou pa konn wè gen de seri de moun, wi, ou pa bezwen pale, men li konprann sa w vle di a. Sa vle di body language moun nan, sa vle di langaj kòporèl. Depi w, nenpòt bagay ou fè devan moun sa, kòmsi moun sa gentan konprann kisa w vle di, sa vle di kisa, reyaksyon w gentan montre moun nan kisa w vle, kisa w bezwen. Sa vle di, se konsa jan de moun sa yo ye. Sa vle di ou pa bezwen pale pou yo konprann kisa ke w bezwen. Se konsa. N ap pati pou dizyèm rezon. Dizyèm rezon, jan de moun sa yo, yo kòmsi yo renmen pase tan pou kont yo. Ou pa konn wè gen de seri de moun, se nan chanm yo yo rete, yo p ap soti, yo p ap al okenn kote, men si ale nan montay, w ap wè jan de moun sa yo toujou souvan rete nan montay pou kont yo, bò lanmè, bò rivyè, yo chita, y ap kontanple kòmsi lanati, yo chita, yo bagay. Se konsa jan de moun sa yo ye. Jan de moun sa yo, yo toujou pou kont yo, yo toujou ap obsève. Se moun si yo rive yon kote la, yo p ap pale, yo rete yon kote pou kont yo, men y ap obsève. Yo gen kontwòl tout moun. Se moun ki remake fasilman aksyon moun, bagay sa yo, yo trè, se moun sa yo, yo trè kòmsi entèlektyèl. Se konsa jan de moun sa yo ye. N ap pati pou onzyèm rezon. Onzyèm rezon, jan de moun sa yo, yo bati yon mi antre yo avèk rès mond lan. Se kòmsi moun sa yo, mond lan nan pati pa yo, rès moun yo nan yon mond, yo menm yo nan mond pa yo. Moun sa yo bati mi antre mond mwen menm avè w nou ladan an, yo menm yo gen mond pa yo. Kòmsi lefè ke yo kapab bati yon mi antre yo menm e mond lan e rès e mond lan, ebyen sa vle di ke moun sa yo otosifizan. Sa vle di yo pa bezwen moun ki pou yo amize yo. Yo pa bezwen moun ki pou ba yo plezi, yo pa bezwen moun ki pou bagay yo. Sa vle di yo ka bay tèt yo plezi. Sa vle di si yo pa gen moun nan vi yo, pa panse ke yo pral chagren. Se konsa jan de moun sa yo. Ya, n ap pati pou dènye rezon an ki se douzyèm nan. Moun sa yo, yo pa renmen pale anpil. Ou pa konn wè gen de seri de moun ki pa renmen pale anpil. Tou natirèlman, li pa renmen pale anpil. Sa l ap di w la, li fin di w li dja, li fini, li pa nan pale ansanm avè w, anpil ansanm avè w. E yo pa renmen bay twòp detay tou. Se konsa moun sa yo ye. Ya, m kwè se la videyo a pran fen. E jodi a la, m te di fòk mwen vin avèk yon nouvo bagay pou nou. Ebyen, jodi a la, se la videyo a pran fen. M pa konnen si toutfwa nou gen yon kesyon, nou kapab poze l nan kòmantè la. Epi mwen menm m ap wè l. Epi m ap ba nou repons sou sa. Ebyen, oke, m espere wè nou nan yon lòt videyo. Ebyen, oke, pase yon bòn jounen. Mèsi, se te zanmi pa w, Angelo.